Bonjou, bonswa, kòman nou ye? E sa depan a kilè ou pral gade videyo sa. Nou deja konnen nou pa sou lòt chanèl, nou sou chanèl Rezolisyon Obstak la, ok? Jan nou te wè li nan minyati a avèk tit videyo a, tèlman pale anpil, sa m ap mande nou silvouplè abòne, pataje videyo a pou nou, pou plis moun ka wè l, ok? Jan nou wè l nan minyati a, Anestor Paul se yon Ayisyen k ap viv Monreyal. Yo kondane li pou 4 ane prizon. Rezon kondanasyon li, Anestor Paul, se paske misye te kache yon ka vyòl sou yon timoun minè. Yo fè n konnen ke te gen yon ka vyòl ki te fèt sou yon timoun. Ok. Epi misye te kache ka vyòl sa. Pi devan, nou pral konnen pou ki rezon misye te kache ka vyòl la. Yo fè nou konnen Anista Paul, li genyen 66 ane kounye a. Nou pral konnen kilè ka vyòl sa te pase. Daprè sa nou aprann, Anestor Paul te kache yon jèn fi ann Ayiti kèk mwa aprè tranblemanntè ki te pase 12 janvye 2010 lan. Li te fè sa pou li te ka pwoteje yon manm li nan lantouraj li. A wè, se kounye a yo fè nou konnen ke misye te kache ka vyòl sa se paske moun ki te fè aksyon vyòl la se yon manm nan fanmi l. E yo fè nou konnen ke yo te vin konn sa, ke misye menm t al kache tifi a. Ki laj jèn fi sa te genyen? Yo fè n konnen tifi a te genyen 9 lane. Yo fè nou konnen tifi a te agrese pa yon jèn gason. Daprè jounal, nou konn sa, daprè jounal Montréal. Yo fè nou konnen lè tifi a te gen kouraj pou l te rapòte ka krim nan, sa vle di pou l te rakonte afè krim nan, yo fè nou konnen rapid te gen yon ankèt kriminèl ki te louvri pa sèvis polis de Montréal. Sa vle di, yo fè nou konnen imedyatman ke lè tifi a t ap al esplike sa, te gen yon ankèt kriminèl ki te ouvè pou yo te konnen sa. Sa vle di se yon ankèt ki te ouvri san ke okenn moun pa t konnen. Yo fè nou konnen misye te al kache tifi a, an palan de Anestor Paul, yo fè nou konnen misye te al kache tifi a nan yon zòn Ayiti, yon ti zòn Ayiti. Yo fè nou konnen kote yo t al kache tifi a, vrèman te gen anpil mizè, tifi a t ap pase anpil mizè. Ok. Men yo fè nou konnen non jij sa ki pran desizyon sa pou yo kondane misye a 4 an prizon an, jij sa rele Milène Grégoire. E se rezon sa ke misye gen pou pase 4 ane nan prizon. Bon, nou pa gen twòp enfòmasyon sou moun ki te fè ak sa, ki te fè krim sa. Nou pa konnen si misye vivan, si pa vivan. Men yo fè nou konnen, e misye ki vivan, lè tifi a vin gen laj ke l kapab esplike sa, ebyen ke li t al esplike sa nan tribinal. Lè l te fin esplike sa, te gen yon ankèt ki te ouvri pou te konnen èske sa tifi a di a, si se wi, si se non. Ebyen, nou konnen, jan m di nou an la, se sa sèlman ke mwen aprann de jounal la. Mwen, m vin sou, nou konnen Reyalizasyon Obstak, ki se yon chanèl ki la pou enfòme, pou fòme nou de tout sa k ap pase. Ebyen, m te vin avèk ti videyo sa pou m fè nou konnen. Pa bliye silvouplè, abòne, pataje, like videyo a pou mwen. Lè ou like videyo a, ou rann plis moun gade l. E lè ou pataje videyo a, ou ede yon lòt moun pou gade videyo sa, pou plis moun ka konnen chanèl sa, ok? Mèsi davans dèske w ap fè tout travay sa pou mwen. Tchaw.